Mezanmi, mwen gen yon kliyan ki pran nan yon cho, e ou menm tou, ou gen dwa nan menm cho sa a, se konnen w pa konnen. 2 semèn de sla, kliyan an rele m, li di m konsa, Darline, mwen ta renmen vann kay pa m nan. Li gen yon kay, li vle mete l sou mache a, li vle pou l al achte yon kay nan yon lòt lokasyon. Sitiyasyon l chanje, li reyèlman bezwen vann kay la. Kounye a, nou chita, nou fè konvèsasyon ansanm. Men, lè pou m mete kay la, mezanmi, fò m gen otorizasyon moun ki sou kay la. Kliyan an di m se kay li l ye, so m konnen yes, se kay li l ye. Men lè m al tcheke dokiman legal kay la, ok, ki enpòtan pou mwen fè, mwen wè ke gen yon lòt moun ki sou kay la avèk kliyan an. Kounye a mwen fè l konnen ke si yon lòt moun sou kay la, fò l siyen tou pou l ban m otorizasyon pou m mete kay la sou makèt la. Sèl siyati pa kliyan ki rele m nan p ap sifi, m ap bezwen tout moun ki sou papye legal kay la pou siyen dokiman an. Kounye a la, se lè a l di m konsa, Darline, ou konn sa k pase, mwen pa nan bon tèm avèk moun nan. Nou pa tèlman pale e li reyèlman se yon sitiyasyon ki yon ti jan di. L ap eseye nan jou k ap vini yo pou l wè èske l ka antre nan kominikasyon avèk moun nan. Kounye a la, nou stuck. Nou gen prèske 3 semèn la a kote dam nan bezwen mete kay li sou makèt la, se li k te achte kay la vrèman vre, se li k te depanse tout lajan down, men lè l te bezwen pou l te kalifye pou kay la, li te bezwen sipò, li te bezwen yon co-borrower. E se la m ap vin avè w. Gen anpil moun k ap achte kay, k ap achte kay avèk yon lòt moun, kòm co-borrower oubyen kòm co-signer. Mwen vle w fè diferans antre lè de. Lè w ap achte kay la, si moun nan nan aplikasyon an kòm co-borrower, moun nan gen dwa sou kay la menm jan ou menm ou gen dwa sou li. L ap sou dokiman legal kay la e l ap sou loan nan. Li enpòtan pou ka konnen diferans lan. E moun nan souvan konn abite nan kay la tou. E nan ka sa a, lòt moun sa a te abite nan kay la avèk kliyan an ki te kontakte m nan. Oubyen, moun nan ka sou loan nan avè w, ka sou kay la avè w, kòm yon co-signer. Sa m sot eksplike w la, ki gen tout dwa legal la, se co-borrower. Sa m ap di w la, se co-signer. Gen yon diferans. Co-signer a, moun nan pa oblije abite nan kay la. Moun nan pa oblije sou papye legal kay la. Moun nan jis la pou l ba w yon sipò pou kalifye, men se ou menm ki mèt kay la. Moun nan ap sou loan nan. Si tankou w ta vin gen pwoblèm kote w pa peye mortgage la, bank lan kapab toujou kontakte moun nan paske li responsab, li non l sou mortgage la. Men kanta pou dwa kay la, kiyès ki mèt kay la, moun nan pa gen dwa sou li. Si w ap achte yon kay, epi ou gen yon co-borrower oubyen yon co-signer, sure, make sure ke w konnen kijan papye legal kay la anrejistre. Mande avoka a, èske moun nan gen dwa sou kay la? Èske m ka vann kay la san moun nan pa ban m otorizasyon? Se ou menm vrèman vre k ap peye mortgage ou, se ou k fè tout bagay, epi men w gen yon diskisyon avèk moun ki te sou mortgage la avè w la, oubyen moun ki sou papye kay la avè w la, epi kounye a ou pa ka vann kay la. Trè enpòtan, konnen diferans antre co-borrower e co-signer. Co-borrower a gen tout dwa sou kay la, co-signer pa gen dwa sou papye kay la. Men fò tout bagay sa yo klarifye nan closing nan pou yo dokimante lè avoka a voye anrejistre deed papye title kay la pou make sure ke li anrejistre jan ke ou menm ou vle l la. Trè enpòtan, pataje videyo sa a, gen moun ki nan sitiyasyon sa a, mwen konnen gen nan nou ki nan sitiyasyon sa a, e nou bezwen ranje zafè nou anvan si nou bezwen vann oubyen si n bezwen fè yon lòt bagay avèk kay la. Gen anpil moun ki stuck, gen anpil, gen dè istwa, gen dè istwa, gen istwa ke m ap tande. Anpil moun ki stuck nan sitiyasyon sa yo. Antouka, evite, pa kapon. Mwen la pou m ede w avèk kesyon yo. Alò, kesyon legal m pa ka fè sa paske m pa avoka. Kòm ou konnen, mwen se Darline Joseph, Realtor kominote a. Mwen la pou ede w avèk tout enfòmasyon ke w bezwen sou zafè kay. Si w gen kesyon, kontakte m.